Aprè plis pase 15 an depi m pa pran ti beny rivyè e ke m te jwenn opòtinite a avèk patnè m yo epi n te deside vin la a pou n kapab vin pran yon ti beny nan gran rivyè nan depatman Nò a. Grande Rivière du Nord. Bon, ti bagay tou piti. E jan nou ka gade la, se nan rivyè a m ye la, guys. Vrèman kontan. I'm so happy. So happy, guys. Ki pi bèl sansasyon nou ta kapab genyen pase sa? Lòske ou tounen nan rivyè la aprè yon kantite ane, se kòmsi ou santi ke te gen yon vid ki vin konble. Se kòmsi ou santi w byen, ou santi w ap viv reyèlman. Ou dekonekte nan de rès mond lan. Ou konekte avèk lakay ou, ou konekte avèk dlo k ap koule nan sòl peyi w, ou konekte avèk nati la. Solèy la, li blayi sou tèt ou, epi w gen rivyè a ki ap koule anba pye w. Se vrèman ekstraòdinè, m kontan.